Sa m pa ka konprann, lemonn antye, kèlkanswa peyi, kèlkanswa nasyon, pandan ke y ap joure nou antanke Ayisyen, pandan ke yo pa vle wè nou antanke Ayisyen, men y ap souse san nou, y ap pran enèji nou, fè nou travay tankou bèt, fè nou travay tankou bouwo, konprann, souse san nou, pran enèji nou, pran tout krèm peyi a, ofri nou avantaj pou nou kapab kite peyi nou. Men ofil di tan, apre sa yo rejte nou. Pandan ke y ap pale nou menm Ayisyen mal, yo pa ka viv san nou vre. Paske si tout Ayiti, si tout Ayisyen ta deside di y ap tounen Ayiti, m garanti w, gon pakèt peyi jounen jodi a la k ap fè gwo lajan, y ap kraze plat atè. Paske nou menm Ayisyen, depi nou kote nou travay di anpil.